N ap di tout moun bonswa, mezanmi, sa fè lontan. Nou konnen sa li ye deja, se Gotham TV Show. Nou vini pou n mete yo cho. Bon! Nou konnen dosye Kalash la, sa k te pase Ayiti a. But nou te wè se yon atis entènasyonal ki te antre. Ayiti se yon plato, se yon sant ki pou resevwa atis entènasyonal. Se youn nan peyi ki resevwa atis byen, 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 byen. Yo bliye tèt yo, yo bay atis lan tout ochan ki genyen. M renmen sa. Men an menm tan tou, lè w ap bay moun nan yon valè tou, fòk ou pa two desann tèt ou tou. Si w ap bay moun nan yon akèy tou, pa egzanp, si moun nan vin lakay ou, ou gen pou w mete l chita, men ou menm ou pa dwe mete l chita pou w chita atè pandan ke gen lòt chèz. W ap pran yon chèz pou w chita ansanm avèk moun nan, avèk etranje a. Men se pa pandan lè etranje a vini, ou tou bliye tèt ou tou chita atè. Se pran yon chèz, ou mete etranje a chita avan, epi tou chita sou chèz pou w ap pale avè l. Pa met dèyè w atè. Ok? But, an nou rive sou Izolan. Izolan, anpil felisitasyon. Antanke yon atis, yon jeneral. Ok, ou te resevwa Kalash byen pou Ayisyen. Ok, pou nou, mwen m pa t Ayiti, m wè kòman tout bagay te ye, ou te byen resevwa Kalash. An menm tan, ou te fè twòp, akèy ou a te depase twòp. Pase, ou te yon ti jan twò parèt yon ti pantan pou Kalash. Ou twò sote pou Kalash. Pase se yon jeneral ou ye. Nèg la l gen dwa wè, l pap di w sou moun, li pap di w dis, li pap di w dat. But nèg la ap wè tou, atis ayisyen tou, yo yon ti jan twò pantan pou li. M konnen misye entènasyonal, misye peze pwa nan mond lan, hein. Paske misye se yon nèg ki jwe gwo konsè, ki pase nan tout peyi, l al an Afrik, li fè Lèzanti, li fè plizyè kèk kote l ale, misye gen moun dèyè l, misye entènasyonal. Ok? But, menm lè w menm Izolan w pa entènasyonal, se pa pou se pou yon rezon tou ou te kòmsi yon sans twò bese w devan nèg la. Izolan te bay akèy la se vre, but, ou wè Kalash, li vini, ou te dwe sipoze te mache, fè yon ti mache, yon ti parad avèk Kalash nan BBC, ou swa w desann Site Solèy ou fè yon ti parad, kòm l ap fè videyo a, ou te dwe fè yon ti parèt nan videyo a, but ou pa dwe parèt twòp, pase m wè videyo a se kòmsi se pou ou l te Izolan, avèk anpil lòt atis, nèg Dichet yo, yo menm kòm yo fenk vini, but mesye, n ap vini mesye, mete karaktè nan nou menm. Wè lè yon atis entènasyonal vini, pa two kouri dèyè l, pa two kraze kò nou pou li. Se pa foto, grenn foto n ap fè a, sa pa vle di nou zanmi l pou sa. Ou konprann? M pa di nou pa t fè foto a misye non, men nou yon ti jan te two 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 drive dèyè misye. Nou te yon ti jan two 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 ti pantan pou misye. Wè misye bòs! Nenpòt nan nou ki ta ale, konbyen fwa Izolan ale lan Matinik l al jwe? Li jwenn li jwenn tout sa. Si se pa Ayisyen ki pou akeyi l konsa, oke. Men m p ap konpare Kalash avèk Izolan. Kalash se yon atis entènasyonal. Izolan se yon atis nasyonal li ye. But, gon grenn bagay ki genyen, se kreyòl pou kreyòl, nou pale kreyòl men nou pa pale l menm jan. Kalash, ou wè se Izolan te rive Etazini, li ta pra, non, Izolan te rive Matinik, sorry. Li ta jwe avèk Kalash. Kalash, si manadjè l te di l deplase, li t ap deplase al fè yon ti mache a Izolan. Men si nan manadjè l di non, li pa ta prale. Se ma, ou pa mèt tèt ou lè w se yon atis. Atis ayisyen yo mèt gen manadjè, staff management yo fè sa yo vle. Yo nan pwogram ti sourit a nenpòt lè yo vle. Yo pa respekte lòd. But, nan yon sans, mesye mete karaktè nan bagay yo. Izolan, ou pa t dwe sipoze two, two, two. Akèy la depase limit. Sa vin sanble flatri. Flatri, ou vin pa kwè nan tèt ou ankò, kòmsi nan yon sans ou mache twòp dèyè nèg la, epi tou gon pakèt bann atis ayisyen k mache twòp. Sa se pati sa. But, gon dezyèm bagay ankò. Lè nou se atis, mesye. Ou wè lè yon atis entènasyonal ap vini, se pa, e pa atis nan savann nan, e pa atis nan zòn nou ye nan Ayiti l ye. M wè nou pi fò nan prepare pwogram antre nou menm, lè n ap goumen pou fanm, lè n ap goumen pou Rutshelle, lè n ap goumen pou fi, nou plis fè bif antre nou menm, nou fè bèl koregrafi, nèg k ap soti anlè nan elikoptè k ap desann, but poukisa nou pa t nou pa t prepare yon bagay konsa devan Kalash epi nou pase inapèsi konsa? Nou te la se kòmsi nou pa t la. Mesye sa fè wont. Sa vrèman fè wont mesye. Atansyon mesye. Jere atis nou. E m ap di nou sa, moun k ap fè atis yo antre konsa, bat pou n fè yon line-up pou n mete atis devan yon atis entènasyonal. Se pa, pèmèt mwen di sa, se pa nèg ki pa peze pwa. Mwen menm m pa ta panse sa pou m ta wè jan Wendyy pase, yo pa fè koregrafi, Baky pase, Izolan pase avèk tout barikad, li pase an solo li pa fè anyen a Niska, li pase a barikad li pa fè anyen. Mesye avan tou bay Fantom anpil valè mesye. Pase mwen m te swiv nan Moving, Fantom pa konn pantan pou ti atis non. Izolan gon sans komèsyal lakay li. Men an menm tan tou, li pa gen menm karaktè a Fantom. Li vin parèt yon ti jan soumoun, ti pantan. Fantom gen plis karaktè nan rap la wi mesye. Yon nèg tankou K-libr pa soumoun non. M pap joure Izolan, m pap joure lòt nèg yo. Men mesye, se atis nou ye. Mesye t-shirt yo n ap vini, se atis nou ye. Nou ka fè yon foto atis la, men nou pa dwe two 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 fè lake. Nou m wè nou nan tout videyo a kòmsi se pou nou l te ye. Se vre, men bay nèg la lè l tou. Ou konprann sa m ap di w la? Nou pral jwe a nèg la nan aswè, fò nèg la ta wè tou. Monchè nèg sa yo m te wè yo wi, men nèg yo te antre tèt yo, aprè sa men nèg yo vin jwe. M panse ke si nou te pran tout tan nou, nou te chita, aprè nou te fin fè yon ti vire a kalach, nou t al chita, nou t al panse kòman, kisa n pral bay nan aswè, m panse n t ap pase byen. Nou bliye tèt nou, nou te plis kwè nan mache dèyè nèg la fè lake. Mesye, m ap di nou sa, lè nou gon atis entènasyonal k ap vini mesye, rap kreyòl la si se konsa l p ap ka ale konsa. Mete karaktè ladan l. Manyè mete nèg pou ka fè frap. Jamayik, w ap wè nèg la, w ap vini, y ap mete nèg devan atis entènasyonal la pou fwape avè l pou reprezante peyi a. Mesye, nèg la vini, Kalash vini, mesye, nou pa fè anyen devan nèg la. Nou pa fè anyen ki enpresyone nèg la non. Nèg la fè tout pou nou, pandan ke se nan peyi nou l ye. A, mesye, sa se yon kritik li ye. Mesye, aranje nou, lè n ap bati yon line-up, moun k ap fè entènasyonal yo antre konsa, atis entènasyonal yo antre konsa, bati nèg, pran 2 nèg oubyen 5 nèg ki ka fwape atis lan. Menm jan ou wè Fantom te fè l nan Elephant Man, nan Movin nan Kafou, nan zòn mwen, but misye te byen pase. Misye te enpresyone Elephant Man. But nou pa fè anyen. Nou gen gwo Izolan, Tono vid, nou gen gwo Wendy, Tono vid, nou gen Baky, nou gen Roody, hein, nou gen tout nèg sa yo k pase, men nou plis kwè pou n goumen pou fanm, pou youn ta.